Bonswa tout moun. Mèsi dèske w te nan Tele Lakay ou jounen jodi a. Tout pwojektè pral brake sou Ayiti. Non pa m, se Erley Torelas ap fè le tour de grandes salles des nouvelles, de grandes chaînes de télévision, grandes chaînes de médias à travers le monde pou n defrite enfòmasyon pou nou. Bonswa, bonswa tout moun. Comme d'habitude, se la ronde des grands médias nan ekran Marabout TV Show, yon magazin virtuel ke w pran le soin pou ap vizyone tous les dimanches après-midi. Nan lè sa, nou pral gade kòman sa te ye kote enfòmasyon, piske je ne partout sa k ap pase nan mond lan, pou n poze les vraies questions journalistiques, le qui, le quoi, le comment, le pourquoi et où. Avec moi sur plateau, comme d'habitude, notre confrère, collaborateur, c'est bien André Julien Junior. Bonsoir André. Bonsoir Erlich Dorilas, bonsoir fan ekran Marabou yo. Nou la jodi dimanch la, yon lòt fwa ankò pou nou pataje ak ou enfòmasyon ki enpòtan ke w dwe konnen. Ebyen, nou prale rapidman avan ke nou antre nan sa k ap brase bil peyi Dayiti. La régie, n ap ban nou mete les images de Gaza, pou montre kòman sa ye a Gaza aktyèlman la. Lenstan menm, Joël mete imaj la pou nou, pou nou wè avèk le système satellite, pèmèt nou repere imaj a Gaza, Palestine, puisque c'est le noir, e konnen Izrayèl koupe dlo, koupe elektrisite. Gen plis ke 2 milyon moun k ap viv a Gaza, les Gazaouis, ebyen, gen ki kòmanse pran lafwit, puisque Izrayèl dekrete état de siège, mande pou abitan yo lese Gaza. Joël, les images pou nou de Gaza. Ede Joël pou mete imaj pou nou, puisque sitiyasyon ki konplike nan mond lan, n ap swiv de prè, puisque peyi Etazini voye 2 gwo bato. Te voye yon premye pòtavyon, youn nan pi gwo pòtavyon peyi Etazini. Yo voye yon lòt bato ankò pou kapab pote sipò a Izrayèl, jan ke prezidan Joe Biden fè konnen ke, ebyen, sipò a Izrayèl, y ap bay sipò 100% a Izrayèl, e se yon sipò ki p ap kanpe, puiske konnen atak ke Hamas yo te fè sou mesye izrayelyen yo, ebyen, ki lakoz plizyè kretyen vivan pèdi lavi yo. Jounen jodi a, ou wè ke sitiyasyon atravè les médias e plizyè manifestasyon nan diferant vil amerikèn, menm an Ewòp, k ap pote sipò a Palestin. Les universités, se manifestasyon, nou wè ke etidyan k ap sòti pou Izrayèl, etidyan k ap sòti pou la Palestine, k ap mande libète, freedom, free Palestine. Ebyen, deba yo trè anime e sitiyasyon pandan se tan, kretyen vivan ap tonbe kouwè grenn lapli. Hamas kanpe sou brenzeng yo. Hamas pa vle pou yo bese lè bra, misye yo kanpe sou brenzeng yo, e fò n di w ke sitiyasyon parèt vrèman mangonmen nan mond lan, e n ta swete ke lapè, se lapè ki kapab bay trankilite, senserite, yon pè, yon pè ki sensè, onètete, e avèk anpil respè youn pou lòt. Jiji, nou wè se yon mond k ap boulvèse, sa pa epanye nou de Ayiti osi k ap boulvèse osi. E, monchè, e youn nan remak mwen fè pandan m ap tande Palestin avèk Izrayèl k ap batay la, m di, bon, ok, twazyèm gè mondyal la pa anonse. Bon, Izrayèl yo pa di y ap goumen ak Palestinyen non, yo di y ap goumen kont Hamas, se sa yo di. Wi, y ap goumen kont Hamas, se vre, men kounye a goumen kont Hamas, se kisa sa vle di? Paske èske Palestin pa genyen otorizasyon pou Hamas egziste anndan l? Non, Hamas kreye an 1987, fò donk Hamas, avan Hamas te vin anrejistre kòm yon pati, Izrayèl te sipòte Hamas, e egzistans Hamas la, ki te fèt pou kapab mete atè Fatah. Fatah se pati ki te gen Yasser Arafat, OLP, Organisation de Libération de la Palestine, ebyen, e sa n rele divize pou renye, ebyen, yo te kreye 2 gwoup pou kapab kreye yon divizyon a lenteryè de la Palestine ki, jounen jodi a, yo pa t konnen si Hamas la t ap tounen yon anmèrdè ki ap vin bay pwoblèm. Ou wè ke Isaac Rabin, ansyen premye minis izrayelyen avan misye te mouri, misye di se youn nan move chwa ke yo te fè, kreye Hamas, e menm ansyen, ka di kongrèsman ameriken Ron Paul te di sa nan kongrè ameriken an, ke kreye Hamas se youn nan move chwa e jwe de kan, toujou kreye pwoblèm pou peyi Lèzetazini, se sa ansyen kongrèsman ameriken Ron Paul te di. Jounen jodi a nou wè se yon mond k ap divize e lapè a fòk pou l fèt, e André Julien Junior, fòk ke se yon pè k fèt ak senserite, ak onètete, piske kretyen vivan ap pèdi lavi l pa bon pou latè. E wi, se vre, men e w ap gade kòman sa ye tou an Ikrèn, e avèk Larisi. E jounen jodi a Poutine gen kontwòl e pati gè l ap mennen an. M panse ke Etazini kòmanse nan yon sitiyasyon kote ke li pa konnen egzakteman ki mòd de reyaksyon l dwe fè ou kote l dwe ale paske se ofirammezi gè la ap pran kalite l dwe pran an. De fèt, mwen fè yon analiz ki di ke otomatikman Israël ap goumen kont Hamas, se sur ke Etazini pral pote pati pa l bay Hamas. Kounye a la, Israël, Israël. Israël, sorry. Epi je pral fèmen sou Likrèn. E ò Likrèn se anonsyasyon gè la. Donk mwen estime se te menm bagay Polòy lan ki te egziste pou te genyen dezyèm gè mondyal. Mwen panse se nan menm wout lan nou prale la wi, Dorilas. Bon, pa swete, paske yon twazyèm gè mondyal se yon gè k ap nikleyè, e se pa yon gè ki ap dous ditou, paske nou ka disparèt sou latè. Paske lè gen peyi ki gen gwo zam nikleyè nan men yo, w ap pran nan rejyon Middle East la, w ap pran peyi kouwè Pakistan gen gwo zam nikleyè, toujou nan gwo eskonbrit avèk Lend, pou zafè dlo, nan rejyon de Kachmir, zafè relijye osi. Lè w pran sòti nan peyi sa yo ki gen zam nikleyè, w ap pran Izrayèl gen gwo zam nikleyè osi. Kore di Nò. Kore di Nò. Gen gwo zam nikleyè. Lachin. Lachin gen zam nikleyè. Larisi gen zam nikleyè. Lèzetazini gen zam nikleyè. Lafrans gen zam nikleyè. Di ke se yon mond nou pa ta renmen eskonbrit, nou ta swete ke otorite yo sou latè ki un peu aje ta konprann ke egzistans moun avèk respè youn pou lòt, tout moun se moun nan, li enpòtan pou n garanti yon pè dirab sou latè, fò ke nou konprann ke fò respekte kilti sa a, pou respekte lòt la ki gen kilti pa l, pa enpoze kilti a lòt. Jounen jodi a la, wè gwo eskonbrit se bouch pwès e li pa bon pou nou menm k ap viv sou latè paske vi a pral pi chè, nou wè menm ti mobil kan t ap di yo pral moun ki gen k ap peye yon 76 dola, 56 dola yo, yo pral mete, yo pral ba w plan pou peye plis, ou ka chwazi pa pran l, sa vle di ke pòch nou ap empty, nou p ap gen lajan nan pòch nou kwa Jiji. Nou ka rive la, nou gon 100 dola, e anyen nou pa ka achte avè l, nou pa ta renmen sa rive, paske li pa bon pou nou, e lòske pral gen pwoblèm sa yo, pral gen plis banditism tou, pral gen pwoblèm sosyal, ki pral nwi nou menm kòm sitwayen, nou p ap ka mache pezibleman nan vwati nou, nou pa ta renmen sa rive ditou, e lapè nou ta renmen dan lemonn. Kouman pou nou gade tou a Jiji, nou wè gè la, jounen jodi a laprès nan ti soulye l. An Ayiti nou gen abolotcho, nou gen de nèg ki se des vendeurs de micro. Usurpateur de titre. Usurpateur de titre, nou gen tout nèt, tout fòm de jounalis parachitis, nou gen tout sa, men dan la près entènasyonal, depi la gè an Ikrèn, avèk larive dè rezo sosyo, nou wè sa k ap pase jounen jodi a, vin mete laprès la nan ti soulye l, nou wè ke jounalis CNN, Olivier ap fè ekskiz, bon, enfòmasyon ke l te bay sou plato ke di ke mesye Hamas yo rache tèt ti bebe. Aprè, l moute sou Twitter pou l t al ekskize l, se Sarah Sanders, men fò di pou fè ekskiz tou, fò gen yon kapasite l mande. Gen anpil jounalis nan peyi nou k ap bay manti, ki pa janm fè ekskiz, André Jeunet Junior. Wi, bon, alò, usurpateur de titre, lè w di jounalis, se yon moun ki fè yon etid, ki gen yon baz, ki konnen les conditions journalistiques, langaj jounalistik, e kisa sa ka atenn lòske ou fè yon gaf, ou pa an mezi pou di, m sorry, m regrèt, oubyen m mande padon. Paske nòmalman pou gade grandè la, fòk ou admèt ke erè la ou emèt li. Se paske m tou ap di, gon ansanm de jounalis an Ayiti ki pwodui yon seri de dechè, ki rann mesye sa yo jounen jodi a se gran politisyen, pandan ke moun nan pa gen nosyon politik, se jounalis ki pwodui l. E m wè sa ap fèt apati de kanal la la. N ap pwodui de nouvo ou de zansyen, n ap refè renaître des vagabonds pou yo vin parèt pwòp nan je sosyete an. De fèt, mwen panse ke li bon lòske yon jounalis kòm Dorilas, kòm Ajiji, ki pa izipatè, ki pran tan, ki al fòme, e ki konnen erè la, lè w fè l, fò w admèt ke w fè erè la, ou pa oblije pran yon bout papye w ap li eskiz alega de yon moun, ou pote eskiz menm avan malè a rive. Ebyen, egzaktitid plis ekilib plis klarte, sa ba w kredibilite kòm jounalis. Yon metye jounen jodi a ke anpil parachitis pran daso avèk rezo sosyal yo, ki gen bon kote e move kote, piske rezo yo pèmèt nou dekouvri tou dezòd laprès tradisyonèl la ap fè tou. Paske lè yo te konprann se wa yo ye, nan zafè enfòmasyon, kounye a ou vin jwenn tou des racketeurs, des bluffeurs, usurpateurs de titres, ki dèyè telefòn oubyen kreye yon platfòm k ap bay move enfòmasyon. k ap kondui moun ann erè. Paske nou anpil entoks, yo rele sa entoks. Nèg la pran foto, li kreye, l al nan Photoshop, li travay foto a, li kreye nenpòt skandal avè l, e lage l sou WhatsApp la, lage l sou rezo, lage l sou TikTok, e tout moun ap di, oh, mezanmi, yo wè entèl nan tèl bagay, epi se archi fo. Di fò n fè trè atansyon an fason ke n ap konsome enfòmasyon yo tou nou menm. E konnen nou renmen zen tou, atansyon, en. Nou renmen lè poten, lè rago, lè zen. Fè atansyon pou n konsome bon jan enfòmasyon, pou n pa al divilge fos enfòmasyon dans les rues. E kounye a m vin pran kòm yon nèg ki pa ka bay, ki pa kredib, Ajiji. Ya, e fos enfòmasyon yo, e Dorilas, toujou gen plis vizibilite. E sa k fè yo rele yo, anpil fwa, nèg la di w, mwen gon zen, oubyen li di w ke, alò, l ap fè yon bòz, epi pou l genyen vizibilite, paske li, apati de rezo sosyo, l ap fè yon ekonomi. Donk, tout moun ki gon ti telefòn nan men yo, e ki se yon Android, yo se jounalis. Sa vle di, yo toujou nan sèn denfòmasyon pou yo ap enfòme, pou y ap di moun, men kouman, men sa k ap pase, men kòman sa ye. Aktyèlman, w ap gade, se ti bout telefòn k ap mennen e medya kounye a la. Se ti e nèg ki pran ti bout espas, yo di yo se jounalis, yo pa gen nosyon e kòman yo dwe eksplike yon enfòmasyon, kouman yo dwe analize yon enfòmasyon, kijan yo dwe lage yon enfòmasyon. Donk se kakofoni total nan près lan, li nasyonal e entènasyonal, men Ayiti li bokou pli grav, li bokou pli grav, e anpil Ayisyen tou deside ap pote dè enfòmasyon, menm atravè entènasyonal la, pou yo kapab fè bòz, pou yo kapab fè mwayen pou yo di yo se meyè jounalis ki genyen nan kominote kote y ap fonksyone. Ebyen, an ka de gè ou de konfli ki genyen, fò jounalis yo trè prekosyone an tèm de tretman denfòmasyon. Tretman denfòmasyon, fò verifye plizyè sous. Ebyen, ou menm, ou kapab fè ankèt jounalistik osi. Ebyen, si w pa si, se lage l o kondisyonèl. Ebyen, pa kouri pou di enfòmasyon pa nèg ki ba li avan gen bon enfòmasyon. Se nèg ki pran san l, fè tretman enfòmasyon l, ki al chèche nan bon jan ti mamit pou pote bon jan enfòmasyon pou eklere lantèn. Paske un journaliste, c'est un protecteur de la société. Byen di, un journaliste pa un vendeur de micro ou un parachutiste. Journaliste ki sipoze pwoteje sosyete a, nèg, atansyon. E Joël, fò w fikse mwen, atansyon, kon bagay ki pase la, nan studio a, n ap mande pou reji fikse sa pou nou, e pou w kapab jere kote enfòmasyon. Nou prale rapidman, piske Annie Alerte te sou kanal la, piske kanal la, se li menm ki ap fè aktyalite osi, e sou kanal la, Annie Alerte kòm atis te prezan. Gen anpil atis ki ale deja, gen Brooke de l'Atalay ki te ale avan, gen anpil lòt atis ki ale. Nou wè Richie t al pote chèk osi. Nou wè Zafèm ap jwe aswè a pou kanal la. Kanal la ap kanalize moun a Jiji. Men fò n veye raketè tou. Fò n veye parachitis, fò n veye nèg k ap vin pran asansè de cet événement. Se gen anpil nèg k ap vin pran asansè osi. Men c'est une bonne cause. E fò nou sipòte. Nou bezwen kanal, nou bezwen dlo. Men fò n veye osi. La régie, les images de Annie Alerte, n ap tounen aprè. How they get through this, but this kind of thing and the way that this has happened has really changed any possibility of a relationship, a peace accord between Israel and Gaza and Hamas. Wè bòs yo, li t ap mande pou yo lontan. Anie Alerte kriye. Atis la kriye la, imedyatman l wè bòs yo. Ou ka eseye konprann sa k ap travèse l. Li t ap mande pou yo anpil. Li gen anpil tan depi li t ap mande pou yo, ebyen la li resi wè bòs yo la. Ebyen n ap gade la, li menm ansanm avèk madam Wideline. Mèsi. Mèsi. Atis Anie Alerte Joseph deja la. Gade la, nan machin se la n ap gade a la. Atis lan la, l ap kondwi pou li rive sou kanal lan la. Vwala. N ap gade li avèk yon souri sou lèv li. Nou konnen Anie Alerte Joseph se youn nan moun ki bay kò e nanm pou travay sila. N ap gade li la, li ap kondwi avèk yon gwo souri, medam e mesye, sou lèv li. Ebyen, ou ka rantre imaj yo, Annie Alerte ki du Cap, ebyen, ki desann Wanament al pòte sipò. Aji nou wè anpil atis ap pran cette route du canal. Gen Jimmy Jean Louis ki ale sou kanal la osi. Kanal la vin fè tout Ayisyen vin rasanble, sa k te pa t rasanble vin rasanble. Kòman, a ki zye w gade la sortie des artistes et leur présence à Ouanaminthe? Prezans atis yo sou kanal la, mwen estime ke se yon teyat k ap ogmante, yon vizibilite k ap chèche. Anie Alerte gon bagay li poko fè, li poko eskize fan li yo non, Dorilas, pou zafè bagay Kadilak sa k t ap fè tole. Kòmsi èske chak lè atis yo fè yon betiz, epi yo pwofite de okazyon pou yo fèmen tout sa yo fè ki mal? Kòm ou twouve w, ou konnen gon relasyon ki egziste ant Kadilak e lòt atis la, ou al nan fonksyone, w ap di pitit ke ou fè la se pou Kadilak. Kòmsi jounen jodi a ou just parèt, ou di bon ou parèt sou kanal epi dosye klase. Men e fan ou yo, e moun k ap swiv ou yo, kòman yo absòbe yon tèl, bon m pa egzajere, yon bagay osi grav alega de sosyete an. Paske ou ta sipoze yon modèl antanke atis. Ou ta sipoze gen ti jèn k ap chante mizik ou. Jounen jodi a ou parèt sou kanal. Men atann, mizik, Aji, Anie Alerte esplike jan yo fè l mal ak sètèn choz. M panse mizik la li dekri veku l e strès ke l kreye lakay li, menm te manke te fè depresyon. Men Dorilas, èske Anie Alerte te gentan anonse ke l gen pitit pou Dorilas anndan e pou Kadilak anndan mizik lan? Bon, bon, Ki eskiz li fè? Il y a des rumeurs qui circulent, est-ce que c'est confirmé? Bon, se li k moute sou tout rezo l ap di men pitit Kadilak li gen a Kadilak yon ti gason. Se li k fè l. E menm jan tou pou Tafa, kòman Tafa fin fè tout bagay sa yo nan zye sosyete a, epi Tafa annik al nan yon medya, medya a pwòpte Tafa, dosye klase. Non, m ka rejwenn ou nan en ce qui a trait, il fallait faire les choses de façon professionnelle avec note de presse. Bien sûr. An ti pwoblèm, pi gwo pwoblèm atis yo pa gen, relasyonis, sa rele PR la, public relation. Kapab sòti des notes après une gaffe, kapab, se gen des moun pou sa, se ki ekri nòt la, ki s'excuse auprès de la société, puisque lè w se yon lidè, m toujou di sa, sa w fè gen yon enpòtans kapital. Ke w fè yon bagay ki pozitif, y ap bat bravo, e negatif la menm y ap kouri avè l pi rapid paske yo renmen negatif la. Sa k fè, ou ka fè erè, se imen w ye, men une petite note de presse kapab mete l nan yon nivo pli pwofesyonèl, fò w parèt beaucoup plus standard. Men aujourd'hui, le canal, èske n ka di kanal la vin yon koridò de rassemblement pour les Haïtiens? Kanal la se yon koridò menm pou tout sa ki negatif yo remanbre e Men sèlman negatif sèlman, y a pas les positifs, y a moun ki gen bon ide. Non, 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 moun pozitif yo te gentan kòmanse fouye kanal la, yo te gentan kòmanse kole blòk yo, yo te kòmanse koule beton yo. Mentnan se de moun ki ap pran woulib, gen de moun tou ki pral fè vizibilite apati de kanal la, gen de moun tou ki pral fè egzistans e òganizasyon yo, gen de moun ki pral fè egzistans e biznis yo apati de kanal la. Sa vle di kanal la vin tounen yon sant de marketing a lega de tout moun. Se vre, la construction du canal c'est très important pour les Haïtiens. Mwen menm mwen kore kanal la, m vle kanal la pa kanpe. Men pandan se tan, mwen estime ke gen twòp moun ki ap pran woulib nan zafè kanal la, ap bay moun kòmsi anana pou sizàn. Pandan se tan kanal la te gentan egziste. E lè sa nou tout ap kouri. Lè plenn la ap demare pou sa n pa t la. Se lè woulib la, lè n estime Dominiken p ap tire sak la yo, kounye a n ap pran woulib, n al pot tèt nou ba yo. N al moutre ke n avè yo. N ap ranmase degouden, n ap fè fundraising pou n pote ba yo. Non, avan fò n te konnen kanal la ap demare, Ayisyen nou ye, ann demare l ansanm pou n fini l ansanm. Kounye a se lè l nan mitan Dominiken bat ba, Abinader fè erè, e fèmen fwontyè, louvè fwontyè, e nwit nwa, jounen nwa, ane nwa, mwa nwa pou Abinader. Kounye a nou tout ap pran woulib, non m pa renmen l konsa mwen menm. Ok, Jijèn, gade kòman Repiblik Dominikèn al pote kesyon kanal la devan OEA, les experts de l'OEA ki prale sur le terrain. Men Repiblik Dominikèn fouye 11 kanal, sa moutre ke dirijan iresponsab yo lakoz ke menm nou pa t al menm pote leve yon ti dwa pou di OEA. Men Repiblik Dominikèn ap fè 11 kanal, pou vin gade pou nou kòman kanal sa yo fèt. Men yo menm yo pran la voie de la diplomatie, yo va chache rezilta. Èske la a, Diplomasi nou an ki fèb. Se la, wi, pou nou pa mete ti zanmi, ti mennaj nan diplomasi a. Fò mete de moun ki kalibre, ki konprann qu'est-ce que la diplomatie. Èske la, Ayiti pral pèdi cette bataille diplomatique? Youn nan bagay ki fè m reflechi anpil, se yon enkilpe ki reprezante nou nan l'OEA, k al defann zafè kanal la e k al di kanal la p ap kanpe. Lè w di enkilpe, de ki w ap pale, Léon Charles? Léon Charles. Ok. E Léon Charles prezante nan kanal la, prezante nan l'OEA, se vre, diskou a bèl. Men gen bagay m t ap atann Léon Charles t ap di. E Léon Charles pa site non Jovenel Moïse menm a yon virgil. Ok. Or, ou te direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti alepòk, e ou onore. Non, poukisa lè nou site non Jovenel Moïse? Poukisa ou te atann li site non Jovenel? Se Jovenel ki vini ak ide konstriksyon de kanal. Ok. Donk, e pa yon kanal non, se de kanal. Jovenel te gentan, dayè, m pa konnen si w ko wè sa sou rezo yo, gon seri de materyèl Jovenel te gentan achte, menm lè l te di se materyèl agritans, oubyen agrikrans, m pa konn kòman l te rele bagay li a, e ki ta pral fonksyone, Agritans te gentan manje kòb kanal yo, se vre, men materyèl yo te la, se apati de materyèl Jovenel yo yo kòmanse. Se blòk Jovenel, se siman Jovenel ki kòmanse, men poukisa Jovenel pa t alonè? Poukisa se Ariel Henry ou di ki son ki li menm di Ariel Henry se son patwon, son nouvo patwon. Sa vwala. Donk, de fèt, mwen toujou twouve m nan yon sitiyasyon e kòman, de twoub, lè m ap tande yon seri de nèg k ap pale nan non peyi an, yon seri de nèg ki fè peyi a di tò, anpil tò, epi se yo menm ki alonè. Se menm lè m gade des artistes ki pa respekte echelon artistik yo, se yo menm k ap pase de prezantasyon e k ap onore, paske yo konnen ke woulib kanal la pou tout moun. Se vre, e Léon Charles parèt, li fè yon deklarasyon, li fè yon bèl diskou, men Léon Charles pa janm eksplike tou, e menm pa devan l'OEA oubyen pa devan pèp la, kouman l te fè kite kò polisye yo, ò l te ale avèk cha la. Se de kesyon ke m ap poze ki rete pandan e m pa janm ka jwenn repons pou yo. Men se vre, lobjektif ke nou genyen an, ke kanal la pa dwe kanpe. Kanal la p ap kanpe, li pa sipoze kanpe. Men gen de moun k ap reprezante, k ap di kanal la p ap kanpe, m santi se du tort y ap fè aux Haïtiens. Alò, nou prale rapidman avèk William Ruto, le président kenyan ki prè pou les policiers kenyans fouler le sol d'Haïti. La régie, les images du président kenyan pou nou. Nou prale rapid puisque il est déjà 25. Nou wè limaj prezidan kenyan pou nou, pou nou kapab wè kòman misye t ap pale dans son discours. Le président William Ruto, misye prè, puisque le parlement e bay feu vert des policiers en plein entraînement pour préparer pour Haïti. Est-ce que le Kenya pral damer le pion sur les gangsters d'Haïti qui sèment la panique ou ki des nouveaux maîtres de Port-au-Prince? Aji. Encore une fois, of October 2023, the United Nations Security Council approved the deployment of a multinational security support operation to Haiti. As a responsible member of the international community, Kenya gave indication of its availability to consider contributing to this act of international solidarity with our brothers and sisters in Haiti. Based on a thorough professional assessment and analysis, I want to confirm the readiness of our National Police Service to join in this international effort, subject to parliamentary approval, as provided for in our J, èske vous pensez les bérets verts ou les polices kenyanes avec d'autres pays ki pral bay sipò, pral kapab damer le pion pour chasser les gangsters de Port-au-Prince ou dans la ville de province? Dorilas, ça fait rire. Alò, pou moun ki konn istwa byen, te gen twa kategori de esklav. Esklav a talan, esklav domestik, esklav dè chan. Jounen jodi a, se otou dè esklav domestik ou dè esklav a talan. Bon, m pa menm konsidere kòm, m konsidere yo kòm dè esklav domestik ki pral bay leson ak esklav dè chan. Pa bliye, gangsterizasyon an Ayiti, se Ayisyen menm ki konstwi gang nan. Se Ayisyen ki legalize gang nan. E solisyon, se solisyon ayisyen li. Petèt nou vin. Solisyon ayisyen avèk une police nationale très faible ou gangstérisée aussi? Bon, polis nasyonal la, alò gen polisye ki de miz wi ki ka stabilize pwoblèm nan wi. Men e tèlman gen de pwoteksyon de byen ke kolon an genyen, fòk li genyen de esklav a talan, de esklav domestik ki dwe plase pou pwoteje enterè yo. Ou pral wè ke y ap pran kontwòl espas ki gen byen kolon yo. Apre sa, anyen ankò, moun ap kontinye mouri, ap kontinye gen kidnapin, ap kontinye gen nèg san fwa ni lwa. Sa, m pa sòti de la, m konnen l ap kontinye menm jan an. Y ap pral pot maladi pou nou, yo pral ansent ti jèn fi nou, 12, 13 an yo, kòm y abitye fè, yo pral kòmanse fè fouye dèyè ti mesye nou yo tankou jan yo te konn fè. Se di, se katastwòf total. Men Kenya, Kenya pi gwo ke Lafrans. Kenya pa ka jere peyi pa l la, li nan mizè, li nan batay tout tan, bal ap tire, epi jounen jodi a se Ayiti Kenya pral pwoteje. Bon, m pa konnen kote sa sòti, kòm se on nèg yo bay yon kout twit, yo mete l nan yon pòs, a ki dwa, a ki pouvwa pou Ariel Henry mande kò entènasyonal vin pwoteje byen kolon l yo? Sa pa posib. Se la n kanpe. André Julien Junior, merci et bonsoir. Bonsoir Henry Jorilas, nan laplas dimanch pa bliye nou pa gen mikwo ni pou lwe ni pou prete ni pou vann, laplas chak dimanch depi Bondye prete n lavi. Se la n kanpe avèk la ronde des grands médias sou ekran Marabou. Non pa m se Herly Dorilas, n ap ba w randevou dimanch pwochen piske nou toujou la pou kapab prezante w ekran Marabou. Fò n di w ke le 4 novanm gen Nico, ebyen misye k ap nan yon klèb nan Randolph, vwala, chache non vwala, e se yon klèb nan Randolph ke misye ap la, kote y ap gen DJ Mayout, se nan Mojitos ki nan Randolph. Se la evenman sa nan Country Club nan Randolph. Se 44 Mavero Drive, Randolph, Nico, ap gen DJ Mayout, DJ Power Surge. Ebyen, swiv Ekran Marabou, admisyon se 25 dola. Bonsoir, à dimanche prochain. Pa ka tann pou klòch la sonnen. Yon lanmou ki pur et senten. Lèsmwa Que la lumière, le son, la pensée voyage à une vitesse qui dépasse l'entendement humain.